Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache fè dezòd. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap fè dezòd. Ou sa yon ti vakabon? Se yon ti vakabon, se yon ti vòlè k ap fè dezòd. Jovenel Moïse n'est plus président de la République. Au regard de la Constitution, au regard des lois de la République et surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan m ap pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, w ap fout l yon kalòt nan dyòl li. Misye pa prezidan. Wi! Misye pa prezidan. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd. E sa deranje m anpil lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles, ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòmsi m ta di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, yo te sipoze arete Jovenel Moïse a midi a la. Nenpòt chèf lapolis ki gen nen nan figi l, ki konn sa sa vle di leta de dwa, ki konn kòman leta fonksyone, ki konn sa sa vle di lajistis, nenpòt chèf lapolis ki gen yon minimòm, a midi jodi a la 7 fevriye 2021, li ta fout men nan kòlèt Jovenel Moïse, li ta fout arete l, li fout l yon kote. Olye misye fè sa, pou l pase trè gran dan listwa, pou l komèt yon aksyon istorik, li prefere ap mache arete moun, voye yon ti vakabon Miragwàn, al kay Nenel Cassy, al arete jij, mache arete moun. Jovenel Moïse aujourd'hui cesse d'être chef d'État au regard de la Constitution, des lois de la République. Et cet état de fait est constaté par le pouvoir judiciaire. E pa yon jwèt ki la. Voilà pourquoi, au niveau de l'opposition, nou kapab di l, konsiltasyon yo ap fèt e dans un avenir pas trop lointain, le nom de la personne qui remplacera Jovenel Moïse comme président provisoire sera connu dans un avenir pas trop lointain. Paske pou nou, pou l'opposition, pour le peuple haïtien, pour le secteur démocratique et populaire qui a toujours combattu ce pouvoir, Jovenel Moïse jodi a se yon ti vakabon, se yon ti malandren k ap fè dezòd nan peyi a. Il cesse d'être président de la République et cet état de fait a été constaté par le pouvoir judiciaire dans sa résolution portant la date du 6 février 2021. Le secteur démocratique et populaire condamne l'arrestation d'un ensemble de citoyens, notamment le juge Yvickel Dabrésil, juge à la Cour de cassation. Nous condamnons l'arrestation de Madame Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de la commissaire, de l'inspectrice de police Marie-Louise Gauthier. Tout comme nous condamnons l'arrestation du docteur Antoinette Gauthier. Nous condamnons l'arrestation de l'agronome Loulou Buteau, dit Louis Buteau. Ce n'est pas normal. Voilà pourquoi nous disons, popilasyon an dwe kontinye batay, kontinye okipe lari a nan tout peyi a, kontinye okipe beton an. E m ap redi l ankò, quand on est face à un chef d'État qui a choisi de violer la Constitution, e kounye a manda l fini, li deside rete sou pouvwa l, pa prezidan ankò, se yon ti vakabon, se yon ti delenkan, nenpòt moun te ka fout l yon kalòt nan dyòl li, e a pati de ce moment, popilasyon an gen dwa mete barikad nan lari a. Ou gen dwa koupe wout yo. Ou gen dwa fè manifestasyon spontane. Il s'agit de défendre l'état de droit. Il s'agit de défendre la Constitution. Nous demandons à la population, au peuple haïtien, dans toutes ses composantes, de continuer à occuper le béton pour faire respecter la Constitution. Kontinye kenbe lari a. E nou mande.